Ye, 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 jan nou wè la, la, depi wè de vizaj sa yo, nou konn kiyès ki ye deja. Se Koulè Lakay ki vin lakay ou la, avèk yon bèl inisyativ, paske gon bèl inisyativ ki te fèt Boston lòt jou la. Yeah, lòt jou. Bèl pwogram e ki mete an valè rap kreyòl nan Boston. An yon mo, Rap State. Rap State. E bèl bagay, bèl bagay deja, pale a moun yo. Ye, e jan ke nou di w lan, se ke pwogram sa li menm li te reyalize, e sa fè premye pwogram jèn yo apre covid lan, kote ke nou menm nou te patisipe nan pwogram sa, nou t al gade tout pèfòmans yo e anpil bèl bagay nou pote pou ou. Avan ke nou menm nou antre nan poz nou, nou pral di w de ki atis ke nou menm nou pral pale anndan videyo sa. Nou genyen JL Nèganm, Jojo Friko, Dafky, Zokò 100%, Mesaje a, Easy, epi Duo Everett lan, nou konnen Justice, epi apre sa nou genyen Ti Jan Cho, se li menm ki te host pwogram sa. Rete branche avèk nou, n ap pran ti kout poz, epi apre sa pou n vini. In the money. E si w pran pòz ou pa tande, ou pa tande, ou twò tande. N ap pale de DLNaturalSkincare.com. E si w pran pòz ou pa konprann, ou pa konprann, ou twò konprann. Skincare, personal care, hair product, cosmetic and so much more. E si w pran pòz ou pa tande. Rele 617 514 02 46. E si w pran pòz ou pa konprann. Toll free 866 592 8614. Message de Fener Pierre G. In the money. Jan ke m te anonse l la, nou vin la jodi a la, bi nou se pou nou pale de mechan pwogram rap kreyòl ki te fèt nan Brockton apre covid la, nèg yo vini an bèt. An bèt, nèg yo vini, men m byen renmen aktivite a. Bèl bagay, bèl bagay. E anpil moun te deplase tou. E ou menm ki pa t la, ou te pèdi. E li enpòtan anpil pou nou menm jèn, pou n kore jèn parèy nou, lè ke yo lanse pwogram sa yo pou nou pase, pou nou ba yo love lan, se pa sèlman lè gen konpa, oubyen bagay, paske moun Boston, yo toujou di konsa ke yo manke sipòte atis lakay. Ebyen, nou gen anpil bagay pou nou menm, pou nou mete an plas, anpil tèt ansanm, anpil kolaborasyon, epi pou bagay yo menm pou yo kapab rive antre fanatik medya epi atis. Nou pral kite w gade videyo, kèk pèfòmans ki te fèt, byen ke nou menm nou te parèt an reta nan pwogram nan, nou pa te ka pran tout moun, men kanmenm nou pral fè w enjoy. Men nou jwenn pati, pou mwen, nou jwenn pati ki cho yo. Yeah, nou jwenn, nou jwenn nèg ki cho yo. Antouka, al enjoy nou, n ap vini. Pow! Woy! Sa m te fè yè swa? Si w pa tande. Woy! Sa m te fè yè swa? Èske m te sou? M pa konnen. Èske m te high? M pa konnen. Dòmi ak tonbe chill. Èske m te fò? M pa konnen. Èske m te sou? M pa konnen. Èske m te high? M pa konnen. Èske m t ap byen pase? Mesye vin di m. M pa konnen. Leve tou high, tèt tou gaye. Tou sou, tèt tou varye. Raple m sa k te pase. Èske nou youn ka reveye? Delivre la sou yon bèl. Èske m te wè, m te wè tè? Pa ban manti, ban verite. Èske m te wè, m te pèse? Nan pa klere, m pa boulon non. M pa konnen vre, m pa konnen yè. Wow, ban mwen lòt chat. Wow, wow, ban mwen lòt chat ankò. Cheri k ap di jan se sponsor. Wow, hey, hey, wow, hey, sa m te fè yè swa, ou pa konnen. Wow, hey, sa m te fè yè swa, ou pa konnen. Hey, m pa konnen. Dòmi ak tou bitchi, èske m te fò? M pa konnen. Èske m te sou? M pa konnen. Èske m te high? M pa konnen. Èske m t ap byen pase? Mesye vin di m. M pa konnen. Rele manman m pou mwen, si m manke pran nan tenten. Men m oblije fouye men pou yon ti chat gonfle, ti chat pa plen. Wè pran pa ve sou mwen, gentan pran boul nan bouch mwen. Pale saliv pran kap mwen, se pa de renmen m renmen de chat mwen. M kontan sou li, ti kè m manke bloke. Wè chat la plen, matlòt la pa kraze pou jan l pwès. Gen kote pou m mòde, m gentan panse fò m met pwa nan dife. Pou jan chat la kanpe, kon leve l kanpe, djanm si m kouri mal ma fè bèk atè. An menm tan l ap fè filalong, fè m anvi plonje pran ti pepe sal vèvè. Yon ti jan m pran yon ti jan, ti jan mòde. Mòde li tou, mòde li tou. Yon ti jan m pran yon ti jan, ti jan mòde. Mòde li tou, mòde li tou, yeah. Yon ti jan m pran yon ti jan, ti jan mòde. Mòde li tou, mòde li tou. Yon ti jan m pran yon ti jan, ti jan mòde. kraze. Ti chat gon jan li kraze. M tèlman pè pase yon dwèt pou ti chat la pa blese. Ti chat gon jan li bonbe, li kòmanse gonfle. Rele mèt li souple, pou ti chat la pa es. Pandan m ap vanse, chat la kole sou mwen, kole sou yo fè m manke kase tèt mwen. Nèg la fon li rive kole dan sou mwen. Pa ka kouri, se granmoun pou met sou mwen. Pandan m ap vanse, chat la kole sou mwen. Pati son bèl bagay yo te tann pou mwen. Pati son bèl bagay yo te tann pou mwen. Pa ka kouri, se granmoun. M konn nan kou rive, li rele jan m ap bese l ap chikote, li vle pèdi vwa. M konnen tankou di men kout dan pa ou se mwen pou ti jan pou fè la. Anpi an m pran yon ti Mwen renmen fanm ki pa timid, toujou prè pou l drese le pa. Toujou pran kalm, pa twò estèl nan men ka pou l jere de bra. Renmen fanm nan men fanm djè, malgre l pa fòk menm si l bèy. Nan lakay pa bon chè, anpil lo la pran lari a bèk nan do l. Lol, lol, fout a tou de ekran. Pran lari a, men jounen di a se pa fè pa fin pran. Renmen fanm nan bèl nan mèt la sou atis. Toujou pran sèl la, nou tèt tout tèt la se kapris. Renmen fanm ki renmen fanm mèt manje kann mwen son varye. Fanm ki sou pran kalm pa bezwen konnen menm si l marye. Marye, no rings ou pa marye. Fache nan bon nan zanmanm nan toujou. Ok, se te konsa nou te wè ke JL Nèganm t ap vibe, Mesaje an, Easy, epi Justice. Duo a, duo a, duo a, duo a, duo a te move anpil. Byen lage nan pwogram sa. So, sa w te panse menm de Mesaje an menn avèk Easy? Monchè, Mesaje a li menm, se yon nèg ki pase de prezantasyon, mwen panse ke majorite moun konnen misye, e misye pa t desi moun. Konprann? Misye fè sa l te gen pou l fè a. E avèk Easy ki te kòmanse, pou mwen, ki potko rive sou mwen, o kòmansman, paske mikwo misye genlè t ap bay ti pwoblèm, e yo te vin jere sa. Men, m te vin retwouve m nan misye nan pèfòmans li avèk Mesaje a, avèk mizik Tèt Chat la ki son. Tèt Chat la, anmi an m kale ti chat, ti chat lage m, m pa konn chante an byen. Bèl mòso, e medam yo te gentan gen chat yo nan men yo la, nèg yo te sou manje. Konprann, nèg yo te desann stage la pou vin manje chat. Men genlè nèg yo pa jwenn anyen. Men, nèg yo pa jwenn anyen nan chat la, men bèl pèfòmans. Non, m te renmen vibe la, men. Bèl pèfòmans, e nou te gen Nèganm, e se youn nan nèg ke m premye fwa ke m wè l e ki rive sou mwen. Ok, men m pa konn rap, men m pa konn rap, m gen le goût du rap. Pèfòmans Nèganm nan se yon bagay a nanm. Wè, bon, kòm li di Nèganm, ou konprann, Okapo, e sa se slogan misye an. E m kwè ke misye, li konn kijan pou l pèfòme, yeah, man, pou l fè piblik lan fokis sou li nan moman pwogram nan, e misye te, pou mwen menm, se misye ki te pi byen pase, byen ke m gen moun m pa t wè pèfòmans yo, men an prezans de sa ke m viv, m kapab di ke misye li menm li pi byen pase, paske non sèlman pwogram nan se pa voye woy, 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 se mesaj ou fè pase an, e jan w pèfòme an, se li menm, ou konprann, ki. Ok, e m panse dènye mizik misye fèmen pwogram nan, se mizik sa ki rive sou mwen anpil, e paske on atis, misye pwouve m ke l se yon bon lirisis. Yeah, yeah, yeah. Mizik sa, se yon mizik ki gen fon e gen fòm, m pa vrèman konn, m pa t kenbe tit lan, men se yon mizik fò m al chèche pou m tande, e se yon trè, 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 trè bèl tèks, anpil, anpil love baz, anpil respè, e misye se youn nan nèg ki rive sou mwen nan pwogram nan. Yeah, men tou, man, misye gen yon albòm ki rele Liv. Ok. M kwè ke sa enpòtan, e albòm nan li menm te sòti, e pou nou menm pou n al achte albòm nan sou Spotify, e sou tout, e li disponib sou tout platfòm yo, nou gen l sou YouTube tou. Ale tande, epi apresye, epi gade, paske gen anpil nèg ki fè anpil bèl mizik, nou genyen Nego Sa, men misye fò anpil nan mizik, epi Duo tou Justice, e nèg sa yo gon mizik men k ap ravaje moun. Bon ti bagay, bon ti bagay, bon ti bagay, bon ti bagay. Bon ti bagay. Wi, e nèg yo te. Non, nèg yo te kraze sa. M pral bon ti bagay, wi. Mesye vin di m, woy, Sa w te fè yè swa, èske m pa konnen. Ah, nou pa konnen. Ah, nou pa janm konnen. Nou pa konnen. Nou pa konnen afè moun. Yo, afè moun, papa. Mizik sa sipoze fè hit. Wè. Mizik sa sipoze fè hit. Epi nou gen ankò, man, e Flico, man. Flico, misye son atis baz. M pa di PJ non, an swa, m pa di Jezi rap la non, men lè w ap tande atis sa tou, man, e w ap di wow, man. Gen talan. Ou gen ankò, man, Sap, man. Nego Sap, epi ou gen Zokò San Presyon, epi La Voix d'Ange, Dafiki. Wè, e, m pa gentan wè pèfòmans bèl matmwazèl sa, men m te ale sou IG pou m gade, m ap gade kèk ti videyo moun te fè, e m remake pèfòmans li an. E se yon bèl vwa, bèl nanm, bèl moun, e ki gen, m panse ki gen tout potansyèl pou fè sa gen pou l fè nan Nan HMI la. Nan HMI la, e m panse, sa m ba l mansyone la tou, mwen menm menm, se premye fwa ke m patisipe nan bagay Boston Rap, e mwen wè moun ke m apresye. Sa fè, pandan nan videyo sa, m ap ankouraje tout jèn, paske nou gen anpil jèn nan Boston. Yeah, nou gen anpil jèn nan Boston k ap fè rap. Tout jèn, ale, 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 al pote sipò nou bay nèg sa yo. Paske yo la, nou gen talan nou, avèk telefòn ki nan men nou an, nou ka pote sipò ba yo. Ok? Gon lòt ti konsèy tou, mesye, rete konsistan. Wè. Rete konsistan epi vann pwodui an. Si nou wè nou te pase nan estrateji sa a pa t bon, itilize lòt estrateji pou nou kapab vann tèt nou. Paske gen anpil jèn YouTuber oubyen gen anpil moun nou konnen tankou ki itilize rezo sosyo a pou fè yon seri de bagay, e nou kapab apwoche moun sa yo pou nou wè, paske pwomosyon li konte anpil. Bien sûr. Men se ki sòt de pwomosyon e ki moun w al chwazi tou ki pou fè pwomosyon pou ou, tou sa konte nan HMI sa. Sitou nou konnen se yon HMI ki pyeje deja e n ap di kominote bostonyèn nan, silvouplè, Ede yo. Jèn yo sitou, jèn yo trè enpòtan, rive sou moun yo e jan w sot di a tou, nèg yo gen teknoloji an favè yo. An favè yo. Sètadi ke, tankou mizik duo a, e m pa vrèman konn non nèg yo, e nèg yo te. Sa m te fè yè swa. Yeah, mizik sa se yon mizik ki te ka fann TikTok. Ey, nèg sa yo gen anpil bèl mizik, wè. Ou konprann, se yon mizik ki te ka fè yon bèl challenge an TikTok. Yeah, yeah. Ou konprann, e m panse ke nou gen mesye sa yo, se nèg ki plen jèn dèyè yo, e jèn Boston yo Snapchat anpil. Ou konprann? Tout bagay sa yo ka jwe an favè nou, mesye. E la, nou gen anpil jèn ki nan mouvman e medya kounye a, paske lontan, lontan, daprè sa m konn tande, paske m pa gen anpil tan Boston, e m te konn tande se granmoun yo ki plis nan medya, e nèg sa yo pa t vrèman aliye avèk mouvman an. Avèk, yeah. E la kounye a nou gen de jèn ki ap eseye vini avèk nou, ki ap eseye inove nan mouvman medyatik la. Inove, yeah. Nou gen deja la, nou gen menm ki kòmanse. Epi m byen kontan tou envitasyon nèg anm li menm te voye ban mwen, sa fè m plezi. Anpil love, chapo ba, chapo ba. Desann chapo m byen ba devan baz. Li enpòtan se pa mwen menm sèlman nou kapab fè l, envite lòt yo menm si yo pa vini men konnen ke yon jou ke w te fè premye pa, paske se li menm ki vrèman enpòtan. E yo pral wè siksè a, yo pral vini. Kounye a yo pral vini. Ey, nou pral, ey, mesye, nou gen anpil, nou full. Package full package. Package nou plen. Sa vle di ke si n ap bay bon bagay, nou rete konsistan, n ap bay jan de ti pwogram sa yo, e lòt jou pral vin sou nou, e la, sa nou bezwen an, nou pa sèlman gen Master Brain nan Boston k ap fè hit. E nou gen Konsekans tou, epi nou gen. Men Konsekans li menm se yon nèg ki te gentan fè evolisyon an Ayiti deja. Sa vle di ke misye pa yon nèg ki stab, ki pa yon nèg ki te stab Boston ki vin fè yon bagay pou Boston. Yeah, bon, men kounye a, si w ap pale de Boston, ou pa ka pa pale de Konsekans, ou pa ka pa pale de Bizounou Drama, ou pa ka pa di Master Brain, ou pa ka pa di Zokò San Presyon, ou pa ka di Dafky, ou pa ka di JL Nèg Anm. Fòk nou tout nou mansyone, se pa yon sèl grenn, tankou pou y ap chèche Boston. Anben wi. E m panse se tout kominote Boston an nèt ki pou sipoze fè yon leve kanpe, pa sèlman pou rap. E konpa. Konpa tou. Nou gen de bèl gwoup wi men. Nou gen klasik, nou gen klasik. Nou gen klasik men. E lè klasik ap jwe sa se yon bagay. Bon, wè. Sa vle di ke nou gen anpil bagay pou nou fè moun Boston. Paske nou santi nou enpe kwense. M pa konn si se fredi a. E pa fredi an sèlman non. Yo fè sa tou wi, yo fè sa tou pou plizyè atis. Paske ou konnen m al nan pwogram. E m filme anpil. Lè ke atis lan l ap mande piblik lan pou avanse, vin jwenn li, depi se lokal, yo just yo rete yo fèmen. Men kan se lòt atis, yo just yo bouk, yo vide. Li just pa nòmal. E pou piblik lan li menm, si w vin nan yon pwogram ou konnen ke w vin enjoy, m kwè ke w kapab enjoy pou nenpòt atis ki prezan sou stage. Epi ba l love lan, m kwè ke fanatik yo tou, e piblik lan, e fòk nou kapab jere sa lakay nou. Lè nou fè jan de aktyasyon sa yo, li pa Li pa an favè nèg yo. An favè atis la li menm. Lòt moun, lòt la ki soti, lòt la ki pa lokal la ap gade sa k ap pase a. Vwala. Konprann? E li pral pote kritik lè l rive nan zòn pa l. Paske gen anpil atis ki di m sa tou. Gen anpil atis tèl ke, m p ap site, bon, m p ap site non, m p ap fè zen, men yo di sa, yo di ke piblik Boston an, li difisil anpil. Li anpil pou atis lokal. M kwè ke mesye, Men menm, ankò, Non, gon lòt bagay tou, pwomotè yo tou, silvouplè. Pwomotè yo tou, m p ap di ke atis la pa pote tèt li ba nou, non, m pa di konsa se chèche pou n al chèche konnen de atis yo, men si nou wè jèn atis lan li pote ba nou, e li ta vle oubyen tou eseye pou n wè si n ka chanje sa nan Boston, gade pou n wè ki jèn nou kapab mete an plis e nan pwogram nou ki gen talan. Paske li vrèman enpòtan. Si Baky oubyen Trouble Boy, Roody Roodboy ap vin jwe, m kwè ke m te kapab di konsa, ah, ban m tcheke nèg an m. Ou konprann, pou ouvè pwogram nan pou mwen. Alò, e lè konsa, Baky avèk Trouble ap wè l, epi ap wè l. Ou konprann? E si w pran nèg tankou nèg an m, se si ke nèg sa a ap anvi pale, bay nèg an m, fè yon negosyasyon a nèg an m, paske misye gon talan enòm. Lòt bagay ke mwen menm, mwen t ap pote nan videyo an, pou nou kapab fini, nou genyen Ti Jan Show ki genyen pou li menm pou l lage albòm pa l lan, e trè byento, so n ap rete la pou nou konnen avèk Koulè Lakay tout enfòmasyon nesesè konsènan de albòm sa. E anplis de sa, pa bliye follow Koulè Lakay sou IG. W ap pèdi wi, Koulè Lakay 609 sou IG. Tout bagay, tout bagay ke w bezwen w ap jwenn li la. Epi, ou menm si w poko follow nou sou Facebook, fè sa. Ale. YouTube. Ale. Ale. Nou p ap kouri bliye, nou p ap kouri bliye DJ a. Skins k ap fè yon bèl travay nan kominote Boston. Pandan n ap pale sa, misye se yon nèg ki kòmanse ap leve nivo a kèk tan. E n ap bay misye respè ki fè yon bèl pèfòmans nan pwogram nan. E m panse misye te DJ show a. E anpil love, man. Anpil love. Pou Moula Beats. Moula Beats. Depi w bezwen beats Boston, tcheke Moula. Tcheke Moula. L ap moulen w. L ap moulen w ba beat. L ap moulen w ba beat. L ap ba w bon bagay. Antouka, anpil love. Kit trap, man. Kit rap kreyòl, kit afro. Tcheke Moula e ou p ap pa satisfè sou sa tou. Epi nou genyen tou e Rablabla, yon show ki fèk kòmanse tou sou Facebook. Ou kapab ale sou Yomele Production epi w ap jwenn Rablabla Show ki fèk kòmanse. Premye edisyon fèk sòti avèk atis envite. Nou gen 4 pou 4 ke nou menm n ap genyen trè byento avèk nou nan Koulè Lakay. Epi apre sa tou, pa bliye si w bezwen photoshoot. Haa! Enpòtan! Koulè Lakay li ye! Koulè Lakay vini. Sa di, ou bezwen photoshoot, w ap jwenn nou la, inbox nou, w ap jwenn photoshoot. E pa sèlman nou menm non, fè photoshoot. Nou gen Cherif Jeudi. M panse apre videyo a, n ap pase kèk ti foto ke nou fè. Pou nou Pou nou montre w, ou konprann, ou bezwen bèl photoshoot, ou atis, oubyen nenpòt bagay la. E si w bezwen tou, si w bezwen yon moun ki pou fè make-up atis, nou genyen lakay nou. Sa vle di Koulè Lakay gen tout bagay, ou mèt tcheke nou. Full package. Full package, epi n ap pote tout bagay. Epi nou genyen Da Cypher Studio, si w bezwen record mizik tou, Vin la, vini, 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 ou bezwen fè yon podcast, videyo, vin jwenn nou, voye tout enfòmasyon ba nou. Inbox nou epi kounye a nou menm n ap resevwa. Se la ke nou menm n ap mete yon bèl fen epi avèk Koulè Lakay ou lakay ou alèz. Se te jounal atis yo epi baw. Bo baw!